Èske w konnen nan vi a, chita pa bay. Lè w pran telefòn ou rale l, w ap gade, w ap gade feyton. Tanke pou ta pran telefòn ou, ou pran telefòn ou, w ap pou fè kòb. Ou konnen ou ka fè kòb sou telefòn? Ou gen telefòn ou pa use li sèlman pou ou pa use li sèlman pou gade feyton. Men ak telefòn ki nan men w ou ka fè kòb san panse. Ak telefòn ki nan men w ou ka fè de milye bagay sou li ou pa janm konnen. Gen aplikasyon ou ka telechaje pou fè kòb. Yon aplikasyon ki rele Monetic, depi w telechaje sou telefòn ou, ou ka fè kòb. Gon aplikasyon ki rele Ganana, depi w telechaje l ou met sou telefòn ou, ou ka fè kòb. Yon bagay ki, yon aplikasyon ki rele Socialec. Depi w telechaje met sou telefòn ou, ou ka fè kòb. Pa chita nan gade feyton chak jou. Bay tèt ou sèvis, konsa w fè kòb pou w fè kòb san w pa konnen. Mwen menm m pa t konnen. Se yon zanmi m ki te ban mwen. Ou konprann? M pa t janm konnen si m te ka fè kòb sou Facebook. Men ak aplikasyon Galana la, avèk yon aplikasyon ki rele Monetic, ou ka fè kòb. Sispann gade Facebook, sispann gade feyton, pran telefòn ou, fouye telefòn ou, epi w ap ka fè kòb. Bay tèt ou sèvis ke ou ka rann tèt ou demen, ou ka fè kòb kote ou ka itil tèt ou demen. Nan gade feyton ou pap itil ou anyen. Jis telechaje aplikasyon sa ou tande m di w la, epi w ap fè kòb. Abòne chanèl la pou lòt videyo k ap vini e lè m pral mete aplikasyon yo sou sit la pou nou ka jwenn yo. Pou nou ka jwenn aplikasyon yo. Jis abòne chanèl la epi m ap pataje aplikasyon ban nou, m ap montre nou kòman pou nou jwenn, kòman pou nou telechaje yo e kòman pou nou fè kòb avèk Socialec, avèk kòman pou nou fè kòb avèk Galanana. Aplikasyon sa yo avèk Monetic, depi nou gen sou telefòn nou, nou ka fè kòb. E m ap, lè m lage aplikasyon yo, pou nou ka jwenn yo. Toujou abòne nou chanèl la. Chak aplikasyon k ap vini an, pou nou ka jwenn yo. Abòne chanèl la, ki se Spend My Life, non, spendmyself.com. Epi pou lòt videyo k ap vini pou nou ka jwenn yo. Plèk plèk, la pwochèn.